Ok, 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 guys. Ou sou channel ou an la. Se zanmi pa w la. Locha Officiel. Kentel Usage. Donk, mèsi paske ou gentan abòne, ou like, ou pataje deja. Donk, n ap kontinye avèk kalandriye nou an jodi an. Nou t ap fè sou fòm de liv lan de 12 paj, sètadi nou nan mwa fevriye. Donk, w a eskize nou paske nan mwa janvye an, nou te bliye mete janvye 2022. Donk, n ap fè l sou ane 2022 an. Donk, w a mete li pou nou lè ke w ap fè l. Donk, kounye a, n ap raple nou pou nou mete fevriye 2022, dakò? Donk, mèsi paske ou konprann nou, w ap sipòte nou tou. Dakò? Mèsi. Donk, si w wè nou pa pibliye souvan, se paske sa toujou difisil pou nou, pou nou arive jwenn tan pou nou fè videyo yo. Men, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m fè videyo pou nou. Mwen renmen nou anpil. N ap ouvri Word, blank document. Nou prale rapid, layout, isize, legal, 8,5 pa 14, dirèkteman. Epi n ale nan Insert, Shapes, ok, nou pran rektang la. Epi nou drage. Nou drage rektang la. Epi nou vin la, nou met sa la. Ok, nou mete sa la konsa. Ok, nou di Edit Shapes, Edit Points. Une fois ke nou fin fè Edit Points, nou vini nou klike la, nou di Delete Points. Epi nou vin la, nou klike, nou fè klik dwa, tire dirèk, ok. Edit Shape, Edit Points, ok. Nou vin la, nou klike, epi nou edite liv la. Dakò? Une fois ke nou fin fè sa konsa, donk nou fè Ctrl D pou nou duplike l. Donk, n ap bay sa yon koulè. Donk, yon koulè kèlkonk, yon koulè ke nou renmen. Ok? Donk, n ap ba li yon koulè ke nou renmen. Mwen menm, m deside ba l koulè sa, epi sa anba a, m deside bay sa anba a koulè jòn sa. Dakò? M deside ba l koulè jòn sa. Pandan ke m pral diminye nan sa. Pandan ke m ap diminye nan sa, dakò? Pandan ke m ap diminye sa. Ok. Ok. Jiske la, m panse sa va. M ap fè yon ti retire nan zoom lan. Ok, nou wè li. Jiske la, m panse sa va. Ok, pandan ke nou fin fè sa, epi nou vini nou di Insert Shapes, epi nou vin la, nou drage sa, nou mete l la. Kòm mwa fevriye toujou gen Sen Valanten, ok, nou di Shape Outline, nou di No Outline, Shape Fill, nou di Picture, donk n ap eseye al chèche logo Sen Valanten an. Ou menm w ap jis ale sou Google, w ap telechaje Sen Valanten. Donk n ap chèche, ok, n ap chèche Sen Valanten. Dakò? Donk pa lapèn si w wè sa, pa lapèn. Dakò? Ok, jis chèche Sen Valanten. Ok. Epi nou vini nou di, epi nou met sa konsa, nou di Insert Table, ok, Insert Table, menm jan nou te fè l talè la, donk n ap fè li konsa ankò. Ok. Ok, menm jan ke nou te fè l talè la, donk n ap fè li konsa ankò. Ok. Donk n ap deplase tablo nou an, nou mete li pi ba. Ok. Pa okipe w si w wè l alanvè. Mwen annik klike sou sa la, deplase l pou mete li pi ba. Ok. Kounye a n ale nan Insert, Word Art, Word Art, epi nou di fevriye. Ok, nou nan fevriye 2000, ok, nou nan fevriye 2022, ok, fevriye 2022, ok. Donk, kounye a la, n ap prale, nou mete l anlè la, ok. Nou vin nan Home, epi nou di style d'écriture se Times New Roman, epi nou mete l an gra, epi sa, se nou konn ki koulè ke n ap ba li. Donk, mwen menm, m deside ba li koulè sa, ok. Donk, m ti agrandi li dirèkteman. Ok. M ti agrandi l konsa. Ok. Donk, jiske la, m panse la, ok, sa va. Donk, m ap fè yon ti agrandi tablo m nan toujou. Ok. Font. Yon ti agrandi tablo nou la. Dakò? Ok, e m fè yon ti monte tablo m nan la. Ok. Epi la, m vini m pral ekri jou yo. Yon ti blanch. Ok. Lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Ok. Imedyatman m fin ekri yo konsa, donk se le ka pou m seleksyone yo. Ok, m seleksyone yo pou m ba yo yon ti gwosè. Ok. Mete yo konsa, m ap agrandi yo. Agrandi jou yo. Epi, m mete yo an gra. Ok. Imedyatman m fin mete yo an gra, donk se nòmal pou mwen al efase liy sa yo. Ok. M fin seleksyone yo, m al nan layout. M di delete, epi m di delete columns. M toujou fè delete columns, delete columns, pou jiskaske m fin efase tout. Delete columns. Ok, la m fin efase tout. M ka fè yon ti elaji tablo m nan toujou. M ka fè yon ti elaji tablo m nan. Ok, lè m fin elaji tablo m nan, kounye a m al nan dat òdinatè m lan, m ale nan, m wè janvye 2002, janvye 2022, premye janvye a, yon jou samdi, 31 lendi, premye fevriye, yon jou madi. M vin la, epi m vin nan madi, epi m di premye fevriye. Rapid, donk, n ap ajoute jiskaske nou rive nan 28 fevriye. Dakò? Ok, mwen menm, m pa vle fè videyo a twò long, m te poze pou m te ka ajoute pa m yo. Donk, ou menm, ajoute pa w yo. Ok, pandan ke, men ni, pandan ke m pral ba yo yon ti zoom. Ok, m fin seleksyone tout, m al nan home, epi m vini, m bay tout yon ti zoom. Dakò? Lè m fin bay yon ti zoom, epi m mete yo an gra. Donk, nou ka bay tèks yo koulè ke nou vle, paske nou wè la, nou ka ba yo nenpòt koulè ke nou vle. Donk, mwen menm, m ap kite yo avèk koulè sa a. Kounye a la, m pral retire sa ki sou tablo a. Ok, m seleksyone tablo a, m pral dekwadriye tablo a, epi m al la, m al nan home, epi m vin la, m di no border. Ok. Kounye a, m fin di no border, m gen kalandriye m nan. Donk, kounye a, m fin di no border, donk, paj sa a, nou ka delete li si nou vle. Delete paj la, dakò. Dakò, kounye a la, nou fin fè l konsa. Epi, si nou vle ekri yon bagay, ok. Ok, nou ka ekri yon bagay. Nou ka ekri bòn fèt Sen Valanten. Ok, nou ekri bòn fèt Sen Valanten. Dakò? Lè nou fin ekri bòn fèt Sen Valanten, nou mete li la. Ok? Epi, n al nan home, Times New Roman, epi nou mete nan gra. Donk, si nou vle modifye koulè la, ok, nou fè klik dwa epi n al nan format shape, nou text option fill. Epi nou di gradient fill. La, nou ka ba l plizyè koulè. Donk, n ap kòmanse avèk koulè jòn. N ap ajoute yon lòt koulè, n ap ajoute koulè ble sa a ki deja nan aparèy nou an. Epi, gen, mwen renmen koulè vè lan tou. Epi, n ap mete koulè wouj. Ok. Yon fwa ke nou fè sa, koulè ke nou bezwen ki pou o milye an, donk nou avanse la, nou wè li. Nou wè li. Ok. Bon, ok, m panse sa va. Donk, vini nan tèks nou an. Ok, si nou vle ba l yon ti gwosè, nou kapab ba l gwosè sa. Donk, ok, nou wè gwosè tèks nou. Men ni, men kalandriye nou an. Donk, men ni, donk, si nou vle bay sa yon koulè, donk, nou ka deside bay twa premye liy sa yo yon koulè. Ok, nou wè li, donk, mwen menm m ka deside ba yo yon koulè. Dakò, ba yon koulè vizib. Ok, ba yo koulè vè. Dakò, deside ba yo koulè sa. Men ni, ok. Nou ka ba yo yon koulè de fon si nou vle. Nou fin seleksyone yo, al nan layout. Epi nou ale nan design, epi nou vin nan shading, epi nou ba yo yon koulè. Ok, men ni. Nou ba yo yon koulè. Donk sa se kalandriye nou an. Donk, Ou menm ou ka pote ti modifikasyon si ou vle. Donk se mwen ki konn sa w ap fè. M pa vle fè videyo a twò long. Donk avanse n ap, an mezi ke n ap avanse, donk m ap montre nou bote ke nou kapab bay kalandriye yo. Dakò? E m gen anpil kalandriye m fè, donk e paske videyo yo long, 30 minit, 35 minit, donk videyo yo long pou m pibliye, donk nou pa, n ap enpasyan pou n gade yo vre. Dakò? Mèsi. Pa bliye pataje, like, abòne, kòmante. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa.